non. Pè Gaby! Men, pè! Sa k gen, pè? Mezanmi, ki pou vou la? Men tenten. Pè a manti, ekspedisyon w fè nan deyò. Ou vin la, sa fè lontan wi. Esplike m non. Pè a vin chita, vin chita, vin nou fè ti pale. Vin nou chita, nou fè ti pale. Mezanmi o, gad pè a, ou byen, ou byen anfòm wi pè a. Gad m pa wè w. A ou konnen nèg la ap fè. Pè a, sa w panse, sa w panse menm? Tankou kijan ou panse tankou nou ka fè lòt bagay yo, sitou sou sijè nou te pale a lòt fwa. Sa w panse? Monchè, m byen reflechi bagay sa. Lè m rive lakay la, m rele ti patnè a nan telefòn. Li di m bagay la ap mache. Ok. Men pè a. Nou pa gen pwoblèm, nou mèt al dèyè l. Pa gen pwoblèm, nou pral dèyè l. Gade non, m pral rele Ti Mika. Ti Mika! E w ap bwè yon ti ji oubyen yon ti kafe? M konnen w renmen ti kafe. Kafe a bon anpil. Pito fè kafe a pou mwen. Ti Mika! M pral bwè yon ti dlo dèyè a. Ou pral bwè yon ti dlo? Wi. Pa gen pwoblèm, al bwè ti dlo. M ap vini touswit. E m ap tann ou la. Pa gen pwoblèm, Mika. Danje. Ok. Yeah. Ti Mika! Bon kot ti nèg sa fè mesye? M pale w! Kote w te ye depi talè a kote w te ye m ap rele w m pa M te deyò m t ap bay poul yo manje tonton. Ou te sòt twòp wi. Non m pa te sòt non. Pè Gaby la wi. Men sa w ap fè. Ou pral nan bous la. Nan kote ou konn met lajan. Ou konn tout bagay yo. M konn ki bò. W ap pran 50 goud. W ap achte yon ti kafe avèk 2 pen pou pè Gaby. Rapid m ap tounen la. Ou wè m krache atè a la? De boul sèch ou mele avè m tande. Pa gen pwoblèm. Rapid, rapid, rapid. Ale, ti nèg dezòd. Vye chapo sal met nan tèt li fè tankou moun ki pa fanmi. Depi talè a m poze m la menn. Poko jwenn anyen m pase nan bouch mwen la. Sa kap pase m la menn? Lan cute menn. Yo piti m pale w. M pale w. M pale w men pou kilè misye ap vin di se mwen. Wè kès yo la. Sak nan men w la? Ban mwen! E pa pou. Ou kalòt myans! Oh shit! Oh shit! Non, non, ban mwen, ban mwen. Tonton pa bat mwen, tonton pa bat mwen, ban mwen. Tonton pa bat mwen, tonton pa bat mwen. Sak pase w la? Bon mezanmi gad ti Mika mesye eske kob la li pa ti Mika! Bon sa. Sa sa gen la? Sa jan pou pale avèm sa gen la? Sa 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 gen la? Pale avèm sa gen la? Gad yon istwa mesye. E kleren w bwè? E banm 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 kafe a non banm kafe. Kòb la ou voye a pa lajan yo ou ka bay yo fout bat men yo rele zam sou mwen. M pa gen yo pa gen a byen. Yo rale zam sou mwen yo pran kòb la. Yo rale zam sou yo pran kòb la? Ki yo? M pa yon vòlè li pran zam On vòlè? Sa on vòlè? Ann ale nan nou de vòlè a. On vòlè. E fèmen dlo la ti gason. E tann mwen la, m pral rakonte Pè Gaby bagay la. Pè Gaby! Pè Gaby! Woy! Wi m pale w. Wi mwen wi. Fon ti chita m esplike w. Mezanmi oo. Sa w konnen k gen la? Ti kòb la m voye Mika al achte ti kafe pou m fè pou ou a. Ou pa tande vòlè bare l nan konton dèyè lòt bò a pandan l al achte yo pran kòb la nan men l. Bon e ou kote w pral a baton sa a? M pral jwenn vòlè a, li di m vòlè a kanpe devan m. M pral kot vòlè a pou m wè sa m ka fè avè l, m pran lajan nan men l. Bon pit gason m konsèy ke m te ka pot pou ou etanke granmoun. Ou konn timoun sa yo renmen jwe raza? Hum! M pa kwè ti Mika nan bagay. Yo ka fin jwe raza kòb la. Epi, i di w vòlè pran lajan. Ah, Pè Gaby m pa nan tout bagay sa dayè, m pral rankontre avè vòlè. Nou pale wi! M pa reskonsab ou. Ok! M poze m la m pa menm kanpe sou anyen menm. M wè piti ap pase yon lajan, m rele l pou pote kòb ban mwen l ap fè tenten. E pou l te kanpe, sa fè l pa t kanpe? Te fout koube tèt li m voye l jete. Konnen yo pa konnen kiyès ki mwen menm. Mesye, ou achte yon bagay ou kite ou kite yo pran l nan men w. Moutre m, moutre m ki moutre m ki pran lajan nan men w. Moutre m misye. Ey yo, e ou menm ki pran lajan nan men piti a, m voye misye al achte yon bagay ou pa tou pran lajan. Pa voye m ap pale a ey menn. Pa voye m ap pale a. Ye m gon pwoblèm lajan ou pran nan men misye. M gon. Ki pwoblèm ou? M pa gen anyen. M pa gen anyen non gade kòb ou konn ou te kòb kafe a ou te gentan pran ou pa ka bwè kafe a san pen. Qu'est-ce que c'est? E pa dat non ti mesye sa yo pati. M di yo non, piga yo pati. Epi yo pati, m pa konn si pou m anwo si pou m anba. Se yo, antoulèka ban m kontinye sou wout la, m a kwaze ake yo. Hum! Mezanmi o! Eh! Mezanmi o! Rami? Eh, sa w gen la? Ah, mwen frèt. Bon. Bon. Kot Dimitri? Dimitri ale. Kòman? Se mwen pou ta di sa pou rive m nan lari a, m bouke anpil. Kanpe dwat ou pa lage m non. M te di w non. M te di w non piga w ale. Sa w konnen pou rive m la? Eh. M rive m jwenn vòlè a. Vòlè a, a tout mache avèk yon kòb sou mwen, mache a 500 goud sou mwen. Li pran lajan sou mwen. Li pran lajan sou mwen, li rale yon koulin sou mwen. Ki mirak li pa touye m? Se Bondye ki sove m la. M te di w non. E sa m ap di w. Wè, pawòl nan bouch granmoun santi, men m p ap di w rès la. Si m koute w m pa vini non. Ti Mika Men ou pa kwè verite yo. Ou pa kwè verite yo. Oh moun. Non, ou pa kwè verite yo. Kounye a la, si w te mouri nan lari sa a. M p ap kanpe nan lari a non. M p ap kanpe nan lari a. Si w te mouri. Ann ale. Ann ale, ann ale, ann ale nan lakay la non. Ann ale, pou m ka kite achte yon ti dlo, ann ale. Istwa.